Catch me on the block, block, baby, block, baby, what? Catch me on the block, block, baby. Salut tout moun! Byenveni sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Si w poko abòne, m ap mande w pou fè sa, se youn nan pi gwo sipò e pou w pa rate okenn nan lòt videyo nou gen pou n lage yo. Nan videyo sa m vin pale nou de rapè sa ki apèn mouri, misye rele Lil Loaded. Avan m antre nan dosye lanmò misye, m ap fè yon ti rezime tou kout sou karyè mizikal misye. Dashaun Maurice Robertson aka Lil Loaded te pran nesans li premye out nan ane 2000 nan peyi Etazini, vil Dallas, a Texas. Sa vle di nan kèk mwa misye ta pral genyen egzakteman 21 an. Robertson aka Lil Loaded kòmanse rape fen 2018. Misye ta pral gen yon enpòtans ak je piblik apre yon youtubè ki rele Tommy Quays te fè yon reyaksyon sou videyo Lil Loaded la ki te titre Block Baby. Videyo sa pat menm gen view, apre reyaksyon Tommy Quays la li te konn yon siksè de 28 milyon views sou YouTube. E Lil Loaded te menm arive pran Disque d'Or apre siksè mizik sa. San pran tan, Lil ta pral lanse yon lòt mizik ki rele Gang Unite. Apre tout enpak Block Baby te fè, Lil Loaded te vin siyen avèk lebèl Epic Records. An 2019, li lanse yon mixtape ki rele Baby Block. Nan ane 2020, li lage 2 albòm, Demon and Blue and Quep Tape. Oktòb 2020, misye t ap choute yon videyo kote l te arive tire yon patnè l ki rele Kalia Walker. Men se pa t espre misye te fè. Ta sanble zam nan te tou otomatik, nan fè chiwòf, dwèt li tonbe sou gachèt la, yon grenn bal pati l al pran zanmi l nan. Misye mouri sou plas, a sèlman 18 an. Yo te lage yon manda arestasyon dèyè misye, 9 novanm 2020 an li te remèt tèt li bay lapolis paske se pa t espre l fè. Brèf, ann travèse nan lanmò Lil Loaded. Misye arive pèdi lavi l 31 me 2021 a laj de 20 an. Daprè enfòmasyon se misye ki tiye tèt li. Men misye te fè yon pòs sou story Instagram li kote l t ap di, Cher, padone m pou tout lè mwen pa reyisi pou m te rann ou fyè e apresye benediksyon ou pote nan lavi m. Pafwa limit yo konn flou, mwen remèsye w pou chemen ou fè avè m e moun ou mete nan lavi m pou rann mwen solid e humble atravè tou. E mwen renmen tout moun ki la pou mwen. Mwen mande pou m antre nan wayòm ou an atravè tout erè m fè yo, pou kè m ak nanm mwen vin jwenn nou. Se sa pòs la te di. Men yo pa konn a kiyès misye te adrese l. Men apre, ekip misye te sanble vin siprime pòs la sou Instagram. Daprè pawòl yon patnè Lil Loaded, sa pa t gen anpil tan misye te avè l nan estidyo, misye te di l konsa, jou l ta konn yon nèg bo ak madanm li l ap tire nèg sa. E patnè a te fè yon pòs sou story Instagram li pou l te di. Patnè m lan tiye tèt li akoz de vye fanm li an, mwen fucked up. Misye te di m nan estidyo a mwa pase gen yon moun k ap manje mennaj li a, sa fè l mal anpil. Se youn nan rezon ki fè yo di se akoz mennaj li a misye tiye tèt li, paske sa pa gen anpil tan mennaj misye a te twonpe l. E menm patnè a te fè yon lòt pòs ankò, li fè konnen ke li te chita a Lil Loaded, Lil Loaded t ap esplike l men kòman l renmen fanm lan, men kòman fanm lan se yon bon fanm. Jounen jodi a, se fanm sa ki fè misye deside tiye tèt li. Se tout dosye sa yo ki genyen sou lanmò Lil Loaded la. Nenpòt sa ki ta tonbe anplis, m ap fè nou konnen. Nou rive nan fen videyo a. M p ap ba nou manti, se pi gwo erè misye te ka fè paske depi w mouri ou antò. Repoze an pè Lil. Chak moun gen pwòp konviksyon pa yo, men se lè w retwouve w nan sitiyasyon an w ap konn kisa w t ap fè. Paske lanmou ka fè yon moun fè nenpòt bagay. Abòne ak chanèl la kòm gwo ankourajman e pou w pa rate lòt videyo yo. Pa bliye kite opinyon pa w nan yon kòmantè. Baww!